Yes, yes. David Promo Show, show ki pi cho nan vil la. Moïse, sa genyen? Moïse, bro. Ok, ok. Avèk kiyès ou ye? Avèk Samuel. Samuel, ok. Nou gen kèk kesyon nou pral poze w la, èske ou prè? Yeah, m prè. Ok, ok. Kilès ou prefere, Mada Mada ou D-Fresh? D-Fresh. Ok, ok, D-Fresh. Kiyès nan yo de a ou panse ki gen plis flow? D-Fresh. D-Fresh. Kilès ki gen plis bèl mesaj nan mizik yo? Kòman m di D-Fresh? Ok, ok. E kiyès ki gen plis hit nan moman? Nan moman D-Fresh yo, men Elvadi. E kiyès ki gen pi bèl hit? D-Fresh yo, D-Fresh. Papa te sa vann chè. Ok, ok. Si yo ta fè yon beat, kiyès ki ap genyen? D-Fresh, mèsi. Ok, ok. Èske ou panse Mada Mada pi fò ke OG Fresh? Bon, Mada Mada move, men nèg ki plis rive sou mwen OG Fresh, li pa di. Ok. Si ou te manadjè, kiyès ou t ap siyen? OG Fresh, OG Fresh. Ok, lòt kesyon m gen pou ou. Daprè Mada Mada avèk OG Fresh, kiyès ou panse ki gen plis vibe? Bon, m gen enpresyon, tout de nèg yo move, tout de nèg yo move. Tout de nèg yo move, men si gon nèg m t ap plis pran, li pa lòt, OG Fresh li ye. Ok, fanatik Esther yo? OG Fresh, OG Fresh, li pa lòt. Èske ou ka chante yon mizik OG Fresh pou nou? Oubyen ban nou refren? Mwen menm m p ap ka konn tout monchè. M p ap ka konn tout kòmsi mizik la nèt, men sèl sa m ka bon, sa di, sa papa tenis sa vann chè, tenis sa, m ap sou sòl la e m p ap met pye n atè. Yeah, yeah, sa move, sa move. Se prefere m cheri. Ok, Mada Mada, OG Fresh, kiyès ki pi fò nan lari a? OG Fresh k ap mennen nan moman la, tout kote w pase lari a OG Fresh ye, OG Fresh. Ok,